Ay menm malfektè pa yo. Gade wè. Manman a voye m peche pou Natia vyann. Hey, wè. Eh mesye, m pa konprann. Esui a voye m. E nou ka bay esui a voye m. M pa konprann kòman n ap pale la mesye. Esui a voye m. Dèyè ni voye m. Kiyès espri sa? Manbo a di l pa rantre san vyann. Manbo a di l pa rantre. Eh atansyon mesye. Esui a voye m dèyè. Kon eh mesye, m ap boule nou. Manbo a di pa rantre san vyann. Kounya menm, m mande lame syèl la. Fè dega kounya! O non de Jezi. Ginen sove m! Sove m Ginen! E sa l fè? E sa yo fè? Ginen vin sove m! Ginen. Pastè Jonas, sa k pase la? Sa m wè la? Ou wè sa m t ap di w la, sè Jenny? Sa vle di, avèk lafwa, ou ka fè tout bagay. Paske anyen pa enposib avèk Bondye. Ou konprann? Yon fwa met lafwa w, tout bagay ki parèt mal devan w, Bondye ap fè w parèt fasil. Amèn. Ou konprann? Ebyen, sè Deborah, ann mache. Paske Bondye fidèl. Ou sipoze adore Bondye a tout ou menm, a tout fòs ou. Paske Labib pral di w konsa, kite premyeman. Pa gen granmoun nan kay la? Pa gen granmoun nan kay la? Pa janm pa gen granmoun. Mèt antre? Wi, kiyès ou bezwen madam? Silvouplè, manbo a pa la? Manbo, moun vin kote w. Fè l rantre. Anben ok. Bonjou manbo. Kòman w ye? Nou la bèl fanm. Ou anfòm? Anfòm wi, ou menm? Mwen, ou konnen m gen pwoblèm. M vin kote w pou wè sa w a fè pou mwen paske m gon pitit fi. Pitit fi a pran lari, m pa konn ki kote l fè ak ki kote l pa fè, e sa k fè m vin kote w la pou m konn ki kote l fè. Paske m santi m gen pwoblèm pou tout vi m. Ou ta bezwen m pase yon leson pou ou? Wi, manbo. Pou w wè ki kote l ye? Wi, manbo. Anben, w ap depoze 57 dola. Wi. Atè pou m pase leson pou ou. Wi, manbo. Chita, madam. Mèsi. Anben bèl fanm, ale devan mèt Ogou, sanmdi a al fè demann ou. Aprè m a ba w rezilta kot demwazèl la fè. Chita bèl fanm. Lè sa fè demann ou, aprè w ap mete lajan leson an anndan yon pasaj e ou k ap ouvè l. Fè demann ou. Aprè w ap ouvè li, w ap mete lajan leson an anndan. Oh, demwazèl, bonswa. Bonswa. Oh, eskize wi, si m ap felisite w. Anvan m felisite w, mwen pran tout apresyasyon m pou m di w bòn chans nan lavi paske ou gen yon kreyati sou tèt ou ki pa soti la men ki soti nan yon espas ki pa espas menm jan avèk tout moun wè l la ki se yon espas paradi. Eskize, ou ka ban m non w silteplè? Non pa m se Sara. E ou menm? Bon, fanmi pa m te deside rele m Lemi. Dakò. Se nan zòn nan w abite? Ya, m fenk vin abite nan zòn nan. Ah bon. De menm pou mwen tou, se notre jour epi m te nan yon lye a la kanpay epi moun lakay mwen te deside voye m vin fè etid segondè m nan espas la. Nou ka depataje nimewo silteplè? Oh, vit konsa? Non, men ki pa yon pwoblèm. M pral di w, kiyès moun ki ta jwenn viza pou paradi ki ta refize l nan moman sa? Ah wi, ok, pa gen pwoblèm. E pou m byen di w, ou gentan vrèman twoub tèt mwen, e tankou se pa mwen k ap pale a. Ah bon? Ok. W ap ban mwen l? Ya, m ap ba ou l. Ah bon. Men m vin nan kot manbo a la. M gen yon pitit. M pa ka wè kot pitit la fè, m pa konn ki kote pitit la fè. M pa wè ki chemen pou m pran, m tou lòt a chemen m pran e li m konnen. Kay manbo a m vini la, pou manbo a Fè m jwenn kote pitit la ye paske m pa konn ki kote pitit la ye. M vin pase leson sa pou m rele n, pou n di m ki kote pitit la ye paske m santi m pa kapab ankò. M santi m pa kapab ankò ditou. Ay m pa konn kote pitit la fè non mezanmi. M pa konn kote l fè paske m pa manje, m pa dòmi. Tout lasent jounen mache m ap mache. Men jodi a m vin la fò m jwenn rezilta m nan men manbo a. Fò m konn kote pitit la ye la nan men manbo a. Met sa la pou manbo a. Ok bèl fanm. Depi tou, ban m mete pa m nan pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Paske fòn mwen dechaje, m te still kite l lakay mwen. Ban m mete l pou ou. Ok. Si ou ta wè m bliye ekri non an, se pa fòt mwen. Se tèt mwen ki pa la, dakò? Dakò. Ok, mèsi. Ou ka prete m pla men w, silteplè? Yon lòt fwa? Dakò. Pitit madanm nan pèdi, e pa anyen l genyen. Wi, de jèn fi ki pran chemen legliz, ke li pa vle rete bò kot manman paske se chemen levanjil li pran. Ay timoun sa, yon timoun pèdi! Yon timoun pèdi, li dwe vin nan maji an. Sa k rele anndan legliz lan? Se anndan legliz sa ou gen djab pou timoun deplase. Ok, madam. Wi, ti manman. Pitit ou an la. Wi, manman. Se chemen legliz daprè leson m fè, mwen wè li parèt anfas mwen. Se chemen legliz li pran. Men legliz se djab ki ladan yo. Ou ka fè m wè l? Wi, èske w gen kè? Wi, m gen kè pou m wè l. Ou gen kè pou m fè w wè l? Wi, m gen kè. Men lè m fin fè w wè l, sa w ap fè avè l? Oh! Li pran chemen legliz men m pa pran chemen legliz m ap touye l. Ou gen kè pou touye l? Wi m ap touye l. Ah mwen menm manbo aksyon lè m fè aksyon m fè l nèt wi sè. Oh m ap touye l e pa pou m gen lajan. E chemen legliz li pran men m pa pran chemen legliz chemen m pran e li pou m pran chemen m pran an li pa pran l m ap tiye l kay divinèz la m ap tiye l. Hey mèt ou frè. Touye l! Ok m ap fè w wè l. Bonswa bèl madam. Bonswa. Kijan w ye? M va byen, e ou menm? Byen. Eskize m si sa ap deranje w. Wi, m ap tande w wi. Ou konnen byen lontan m ap swiv ou nan ti bouk la. E vre? Wi. Epi anplis tou menm, gen bagay m ta anvi di w, m pa konn si sa ap deranje w non. Ou mèt pale, m ap tande w wi. Ou konnen m feel w anpil. E vre? Wi. Men dwèt sa pou ou. Waw. Ey, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou silvouplè? Non, m pa ka ba ou li. Fè sa mwen silvouplè. M pa ka ba ou li. Ban m di w bagay. M pa renmen pou sa ou chwazi ap fè yon moun pou yon moun soufri non. Oh, fòk gen sa wi. Wi. Si pa gen soufri ladan pa gen moun non. Men, ou fè m soufri twòp. Se vre? Wi, poutèt yon nimewo telefòn w ap soufri konsa. Oblije. Mèsi. Sa w genyen? Bèl fanm. Sa w genyen bèl fanm? Ou te di m w ap fè m wè pitit la, m wè l vre wi. Ou wè l? Wi. A men m te di w fò w gen kran. Mwen menm gen kran wi, m wè l wi. Rete. Non, ou pa gen dwa pran tan. M sezi wi. Tout sa w gen kran ladan w madanm ou pa pran tan. Oh. Dakò? Wi. Paske lè w parèt isit, donk manbo aksyon lè w al fè w aksyon l di w l ap fè w yon bagay li fè w wè l. Wi. Ah, ou gen aksyon, ou gen aksyon manman. M fini wi. Men ok. Ou mèt ale. Ok manbo. Rete tann. Ok. Aprè 3 jou m ap voye rele w ap vin pran lajan. Ok, l ap sezi wè sa. E levanjil li ye, l ap sezi wè sa. Men ok. Pa gen moun? Mesye, kiyès ou bezwen? Manbo aksyon mwen bezwen. Manbo, gon moun ki bezwen. Fè l rantre. Antre non mesye. Oh, manman. Pitit gason m. Sa k genyen? Nou la. Ou voye yon gason. M renmen w pou sa wi menn. M renmen w. Wi manman. Mesye. Pa nou ti fanm pase nan zòn nan menm non. Gon ti fanm ki yon nimewo la voye men m ap rele l m pa jwenn li. Kot manzè dwe ye? Li ban m yon fo nimewo menm. Ti lè gade ta ban m ti moun jodi a la, wi. Demwazèl, m pale w silvouplè. Mwen menm. Apre ou menm, pyès m ta renmen nan pòch ou. Bonswa. Salut. Kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Mwen trè byen. Non pa m se Stacole, ou menm? Non pa m se Jostina. Mwen Jostina, anchante. Ok. An pasan, ou konnen ou vrèman bèl. Se vre? Wi. Jòj. Genlè, e pa yon moun ki fò, non? Sa k fè sa? Sa e menm Bondye fò menm. Se vre? Tèlman ou resi, tèlman ou bèl. E jwè si m pa t gason, m pa t ap kapab fason m ap pale avè w. M t ap tranble. Sa vle di pase m ap pase la ou gentan renmen m? Cheri, m pa gen mo pou m ta di w ankò. Bon, si w fè konèt mwen ou gentan renmen m. Mon amour, sa toujou fèt. Dèfwa ou wè moun ki renmen w lan, ou pa janm wè ladan l. Yon moun k ap chache al meprize w devan li, e ladan l w ap wè l. Si w t anndan kè m, pou t wè kijan kè m ap bat fò pou ou, franchman, ou t ap di rebebe. Anchante anpil, cheri. M toujou ap di fanm nou renmen nou apre sa pou n ba yo kado. Dèfwa, gen anpil nèg deyò a ki pran vizaj yon jènjan pou al pale avè l pou l meprize yo. Men pa fòseman yon jènjan. Moun ki renmen w lan li toujou la pou ou. Vrèman? Yes. E mwen, kèt. M pa gen mo pou m ta di w, tèlman m renmen w cheri. Ou vrèman bèl. Yon sèl jou a, tout bagay sa yo? Vrèman cheri. Ka ban m nimewo silvouplè? Sa k fè sa? Ou twò rapid. Oh cheri, sa k fè m twò rapid? Wi, premye jou ou rekonèt mwen, ou gentan ap mande m nimewo m. Oh, si Jezi vini kounye a, l ap di w pale avè w, w ap dakò? Wi. Men poukisa ou vin yon moun ki renmen w, epi di w ba l nimewo l di non? M p ap ka ban nimewo m. Sa k fè sa cheri? M p ap ka ba w. Silvouplè. Bon, m di w m p ap ka ba w. Silvouplè cheri. Oswa ou menm la sa m p ap ka dòmi. Oh, w p ap ka dòmi? Non. M ap rele w. Dakò. Ka renmen tout lè? Wi. Ebyen ok. Dakò. Sa k regle? Ah, tout bagay byen mache manman. Tout bagay mache. Pil moun sezi la, m di men manbo a. Pil moun, oh, gen moun ki pran kouri manbo. Sa w di m nan? Ah, la man kale bèt men. Nou pa jwe, nou pa jwe. Nou pa jwe lakay nou. Manbo ak sole, ak sole. Men gason mennen ba ou. Mennen ban mwen, mennen ban mwen. Oh, ti jennonm. E ou menm sa? A te vòlè m nan non. Ou p ap kite vòlè? Ah, m ap kite man. Anben, m ap pran w nan batje avè m la, pou ret la avè m pou travay. Enben ok manman. Tout sa w wè, pa manyen. Dakò manman. Paske se koz jennonm nan ki gen lafwa, li pa t gen tan, li pa visye non, li gen ti san vis lan men li pa vòlò. Kounye a la ki fè w ka la jodi a. M ap pran w nan batje a la pou resevwa pitit fèy yo ban mwen, epi ou menm, jennonm avanse. Mwen manman. M gon demwazèl m tande ki rantre nan kò dyab. Manman l vin ban mwen l la. M gen randevou aprè 3 jou pou m ba nou lajan. M gentan fè travay mwen. M lage w deyò al ban mwen l kounya, demwazèl la. Ou konnen m p ap fè kou rate. M ap tann ou. Ou menm jennonm ou mèt chita nan kwen an la. Talè m ap ba w travay pou fè. Ha! Wi. Pa ka voye m ale konsa non, moun yo gen bagay sou yo. Bon kounye sa. O non de Jezi, de mèt kafou, m konnen. Depi ou ban m pase, m ap pran l. Ay! Epi gade, al ak sa. E m tande w pa te di frekan yo ye. Nou menm, lè nou travay, se legliz nou gen lakay nou. Nou chache moun vin anndan legliz la. Vòlè dyab sa yo m tande k moute pere yo nan bra, mache nan lari ap radote a yo. Kote sa nou pa konnen yo? Nou pa konnen yo. Wè sa, depi w jwenn avè l menn, pran ti bagay. Men sa m ba w kado, kounye a ap tann ou anndan pewon an. Yo te pa konn fanm gen nan manbo aksyon an. Manbo tout aksyon wi. Yo pa konnen l? Ha! Epi sou sa n te fè anba a, tout moun gentan kòmanse respekte n depi nan Galile. Tout moun nan Galile gentan konnen n deja nèt. E wa nou ye. E nou ki nan pi wo pase Granmèt nan syèl la wi. Yo, m te di yo sa deja. Sa yo ko wè? Yo ko wè? Y ap wè. Y ap wè. Yo gen pou yo wè. Se nou ki rele manbo ak son an. Ap souse tou. Men pwen an. Wout! M ap tann ou. Mezanmi, depi maten papa m soti, papa m pa janm antre. Oh, kot papa m ye? M pap ka ret chita non, fò m al gad kot papa m ye. Rete, kote nou isi a? Pa gen anyen moun, pa gen anyen moun? Woy, men pa konn. Rete, rete, ah ah. Bonswa, kòman w ye? Kòman w fè jounen an nan? E ou wi, m ta pral gad kote m wè papa. Depi m maten w soti. M te nan bouk la anba, m te nan bouk la nan jwèt domino. Ou konnen m pa renmen jwe domino. Ah, fò ta pase di nou sa papa. M tèlman bouke la, ban m al fè yon chita la pou m pale. Alon radòt mesye. Kote, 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 kote e sè w? Chasi. E, Chasi. Madanm sa. Sa k pase? Avan yè, li repete yon mo devan manman m. Hum, tèt chaje. Depi lè sa m pa ret sou li. Rete, ki mo, ki mo sa? A papi, m pap ka di w mo l di m. M kwè Chasi e timoun li ye. Ki dwa pou l ap repete gwo betiz, gwo mo? Ah, e pa ti mo, m pap ka repete l nan figi w. E sa k fè lakou a sal konsa, m wè pwòpte pa fèt. Rete, gad, ala radòt. Lè manmi m vini la di w sa Chasi di. Kote manman w, kote l fè? Manman m fè yon vire li soti wi. L al nan mache? Wi. Bon, bon, jan m vin la m grangou sa la, m ta pran on kichòy la wi. Enben papi, m pral prepare yon bagay pou ou. Enben, bon, fò m ta wè Chasi wi. Enben Chasi te kouche anndan wi. Li nan vwazinay, li renmen mache kay moun. M pral gade si l anndan. Bon, tèlman m grangou la, gade, bon, enben degaje w, fè on kichòy non, fè on kichòy. Enben oke papi, talè m pral gade si l anndan. Enben oke, oke, oke. Mesye, gad jan m grangou la mesye. M pa jwenn non pou m fè yon kou sou li mesye. Depi maten m pa pran anyen menn. Se, depi maten moun lakay mwen pa fè manje, bon m pa ka pran anyen. Si m te jwenn yon moun la, ki te ka fè m kado yon 500 goud, m ta pran l, m ta al pran pla. Se oo. Ah mesye gade yon bèl manmi mesye. Manmi silvouplè vini m pale w silvouplè ou ka ede m. Silvouplè manmi depi maten m la m poko pran anyen m tèlman grangou e m pa jwenn yon moun ki pou ede m m pa jwenn yon moun ki pou ede m avèk depi maten m pa pran anyen m pa gen yon ti bagay nan men m m te ka brase m te ka Pran pla manje. Silvouplè ou ka ede m manman, ou ka fè m kado 500 goud. Kot fanmi w, kot manman w? Ah, fanmi m mouri manman mwen. E papa w? Sèl mwen pou kont mwen. Papa m mouri, tout fanmi m mouri, sèl mwen menm pou kont mwen. Bon, w pa lage kò deyò al nan gang? Ah manman, mwen m pral chwazi gang pou m fè. Men, mwen kot lavi a ye? Bon, sa m pral fè? 500 goud ou ta vle m fè w kado? Wi, silvouplè. Ebyen, yon bon timoun ou ye wi. Wi, manmi. M ap fè w kado 500 goud. Kote m sove mesye? Kote m sove m pral pran pla? Jan m grangou la mesye. E pou manje l wi. Mèsi manmi. Ou pa bezwen kontan cheri. Wi manmi, m ale wi. Ok cheri. Mesye gade kijan yon timoun bon timoun. Sil t yon move timoun e nan gang wi li tap antre, ta pral tiye moun, fè moun move zak. Yon bon timoun ou si wèl ka chwazi lap mande nan lari a petèt yon lè Bondye ta pase avèl li ta leve nan lari a. Yon bon timoun anpil. Oh m pat panse sa pou li non gen timoun toujou wi. Chasi! Chasi! Mwen menm wi sè. Oh men papi ap rele w wi. Kot papi ye la? Men l deyò a. Chasi, ou pa bon. Rete, kote w te ye Chasi? Anndan, m te fon ti kouche papi. Anndan, bon travay pa fèt nan mezon an. Depi maten m leve m santi m pa byen wi papi. Sa k pase Chasi? Ou te gonfle? Vant mwen wi k ap fè m mal. Ou deranje? M pa konnen non papi. Timoun nan ou manje twò ta. Ah. Konnen depi gen manje nan kay la fò n manje, n pa ka rete san manje. A 7 16 è, bon nou konnen m soti m al nan domino anba n pa fè aryen. Mwen menm gran sè m nan te la depi maten li pou te fè yon bagay mwen menm m te santi m pa t byen papi. Kote manmi? Manmi soti depi maten wi. Men Chasi, degaje nou ale nan dlo fè yon kichòy nan pou n pase nan vant a m. Anben nou pral fè sa, wi, papi. Ale, ale, ale chase. W ap jwenn kòb nan bifèt la. Ale, ale, degaje w chase. M ba bon, m ba bon, m ba bon, vant lan. Chasi, vin kote m bezwen w. E m ap vini wi, papi. Gade, m gen yon deklarasyon yo pote m pou ou wi, Chasi. Ki deklarasyon l ye la, papa? Yo di m ou fè dezòd nan kay la, ou pete gwo gwo, gwo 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 pawòl. Ki pawòl li ye la, papa? Men, Chasi, se ou k di l pawòl la. M pa konn ki pawòl non. Ou pa di aryen, Chasi. M konnen m te di manmi m yon pawòl. E anba a, m te, lè m te, yon gwòg m te bwè, papa, lè m te di manman m pawòl la, m pa t konn lè m te di l sa non. Men Chasi, lekòl mete w, Chasi. Ou pa gen dwa ap di gwo gwo pawòl sa yo, Chasi. An men m te di w m santi m. Annik pawòl la vin nan bouch mwen m deklare manman m li. Men Chasi m pa ta swete pou di gwo pawòl sa yo ankò Chasi. An men m pap di sa ankò non papa. Chasi se lekòl m mete w Chasi, se lekòl pou ale Chasi. Wi papa. Edikasyon m ap fè Chasi, ou pa gen dwa ap di gwo pawòl sa yo ak manman. Wi papa, ou mèt padone m m pap di sa ankò papa. Chasi m te gentan nève ap m ba w kou wi Chasi. Ou mèt padone m papa. Men Chasi pa di sa ankò non. Non papa. Manman w pote m plent pou ou. Tout moun pote plent nan bouk la. Wi papa. Ou pa ka chase manman w respekte manman w. M pap di sa ankò, m di w lè m di pawòl la, annik pawòl la vin nan bouch mwen, lè m te gon gwòg nan tèt mwen, m deklare pawòl la bay manmi m. E pa t mwen ki te di sa non, m pa t di sa tout nanm mwen. Ebyen Chasi, m padone w premyè fwa, Chasi, pa fè sa ankò. Anben oke papi, m ale wi, n al fè bagay la pou nou pou manje a. Lè demon bwa dèyè voye dèyè pastè a misye, nèg li pa ka pran l. Nèg yo al dèyè l, nèg fè nèg yo kouri. Ha! Fò m voye dèyè frè m lan pou m pran l. Men pa frè m lan m ap gad si m p ap pran l. Ha! M voye rele w paske m angaje. Mwen sa wi. Pastè a m tande manbo a voye dèyè l. E ke manbo a, e manbo a kewosèn, ne l voye dèyè l li poko ka pran l. Wi. Fò n pran misye. Kenbe. Si Bondye pa bay, a pou pa ka pran. Nèg kafou mwen non. Sen jwenn, sen bab. M ap rele w. Nèg sa yo manman w te rele de yo. Ha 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 Jenn gason M te ba manman w gwoup chanpwèl pou l t al dèyè pastè a. Pastè a te fè yo kouri. Se mwen ki t al sove yo. Men jodi a jenn gason, m wè w deside ou pral pran pastè a. Men m p ap ka voye w ale konsa. Gon gwoup chimè anba. Al dòmi ou kidnape pastè a ba ou. Ou menm ou al koupe tèt li. Ok jenn gason. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. M ap rete. Chen pa menm. Non jwèt non men nap pran wi. Fòn pran wi. Oh, sa sa fè la mesye? Oh, ale, ale. Bon, adjidan, jodi a m ap ba w mouchwa sa. Jan ka pase. E se sou li. Papa, nou pran li. Nou pran li. Bon, nou al ankò, bandi a, si nou pran. Ebyen, sa n ap fè? Ebyen, ok. Di n ap pran. Ak Jezi, ak Jezi, anyen pa enposib. Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi frè m, anyen. Se. Alonje nan machin.